Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nan nouvo videyo nou pote pou jodi a, nou vin esplike ou donk de sa ki gen rapò ansanm avèk fwontyè a. Donk nou konnen nan moman kote nou ap pale a la, donk gen anpil moun ki t ap mande nou esplikasyon de èske yo kapab rantre, donk kòman sa li ye. Answit ankò nou vin esplike ou donk kòman prezidan ameriken an li menm li t ap eseye pale, donk kòman l te rankontre ansanm avèk prezidan meksiken an, donk ki dyalòg yo te fè. Donk nou pote tout ti update sa yo pou ou. Nou ap envite ou rete swiv videyo a, donk nou pral esplike ou. Bonjou, bonswa entènèt. Donk avan nou ale pi lwen, donk nou vle salye nou yon fason spesyal. Donk nou pa gen bouch pou nou di nou mèsi. Donk pou fason ke nou wè nou, nou ap sipòte nou, nou ap sipòte travay la. Donk nou pa wè ki mo ke nou te kapab anplwaye. Donk pou nou di nou mèsi. Donk n ap kontinye di nou. Kontinye abòne nou ansanm avèk kanal la, aktive ti klòch notifikasyon an. Donk, d'une manière pou nou pa rate okenn videyo sou chanèl la. E n ap pwofite di ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, pa neglije klike dwèt ou sou ti bouton ki make s'abonner a, aktive ti klòch notifikasyon an, d'une manière pou pa rate okenn videyo, chers amis. Jan ke nou di l nan kòmansman videyo a, nou gen anpil moun, dè dizèn moun, donk kontinye, sa ki gen nimewo nou pa WhatsApp, kontinye ap voye mesaj ba nou. Donk kòman dosye zafè fwontyè a ye? Donk nou pote yon ti update pou ou, donk nou kapab pote yon senp ti enfòmasyon pou ou. Donk daprè enfòmasyon donk nou resevwa nan men kèk zanmi donk ki pase, ki rantre nan moman kote nou ap pale a. Gen ladan yo ki te di nou, donk yo nan direksyon ki ap pran avyon, donk pou al jwenn fanmi yo. Donk nou kapab di ou, chers amis, nan moman kote nou ap pale a la, donk gen anpil moun ki jwenn chans yo, ki gen chans libere. Men donk nou pa kapab di ou vrèman, donk si se fwontyè a ki ouvri, paske nan semèn ki te pase a, daprè Nouvelliste, donk nou te resevwa, yo te fè nou konnen ke moun y ap tande nan moman la se moun, donk nou konnen ansyen prezidan li menm li te voye yo retounen o Meksik pou al tann azil yo. Donk finalman, nouvo prezidan sa li fè konnen ke pa gen bagay konsa, donk gen posibilite pou moun yo kapab rantre. Donk depi 19 fevriye ki te pase a, donk yo te anonse, donk yo ap kòmanse fè moun yo rantre. Donk gen anpil moun yo te voye yo retounen, donk pou al tann e o Meksik, donk yo te di ke se moun sa yo yo ap atende nan moman kote nou ap pale a. Men nou pa konnen, donk si gen yon ide ki chanje vrèman, men donk yo fè konnen ke yo kòmanse pran moun sa yo, gen anpil moun ki di nou yo jwenn chans yo ki kapab rantre. Donk nou pa kapab di ou, chers amis, nou pa kapab di ou e nan moman, si pou pote tèt ou vini. Donk sa pral depan de ou menm. Men nou menm, nou toujou la pou nou toujou pote bon jan enfòmasyon an pou ou. Depi enfòmasyon an li menm li tonbe, nou menm nou toujou la pou nou enfòme ou, chers amis. Donk se sa k fè n ap toujou di ou li enpòtan pou ba nou love la. Kontinye w abòne w ansanm avèk kanal la. Donk de sa ki gen rapò a lechèl nasyonal pa bò lakay nou. Donk nou kapab wè kòman e nan foto sa, donk kòman Tony Mix li menm li arive pran yon bèl frakti. Donk jan ke nou ap gade a tou, donk se sa li pibliye sou kont Twitter li, li fè konnen ke donk li frape vrèman, men donk gras a Dye Bondye pwoteje li, donk li pa gen anyen ki pi mal. Men donk nou kapab di ou bagay yo konplètman vrèman konplike pa bò lakay nou, chers amis. Donk nou pa konnen donk kote bagay sa yo prale. Men de jou an jou, nou wè sitiyasyon peyi nou donk ap pi konplike pa bò lakay nou. Donk anpil moun ap fè konnen donk se konplo gouvèneman. Donk nou menm, donk nou p ap tèlman fre bouch nou nan bagay sa yo. Se sèlman nou menm nou toujou la, depi enfòmasyon an li menm nou tonbe, nou menm pou nou pote bon jan enfòmasyon pou nou vin enfòme w. Pa bò isit Ozetazini, jan ke nou ap gade foto sa, donk se sa prezidan ameriken an li menm li fè konnen ke, donk li te resevwa prezidan meksiken an ki se Manuel Lopez Obrador, donk li fè konnen ke donk yo t ap diskite sou sa ki gen rapò ansanm avèk imigrasyon. Donk se sa prezidan ameriken an li pibliye sou kont Twitter li, donk li fè konnen sa. E nòmalman, donk nou espere ke vwala nou te pote tout ti update sa yo pou ou, chers amis. Nou ap envite ou kontinye rete konekte ansanm avèk nou. D'une manière depi videyo a li menm li tonbe, nou menm n ap toujou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, pou nou vin enfòme ou donk de sa ki gen rapò a lechèl nasyonal e entènasyonal. Donk nou di w mèsi, donk ou menm ki te prete nou tout atansyon ou, donk ki t ap eseye tande nou, donk nou di w mèsi pou sa. Nou ap di w kontinye sipòte nou, kontinye abòne w ansanm avèk kanal la. Pandansetan nou menm nou toujou ap konseye w, nou menm n ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou, donk nou konnen ke w ap tann. Nou di w mèsi, pandansetan nou konnen w ap ede nou pataje l bay yon fanmi, yon zanmi, donk petèt ki swaf videyo sa yo. Donk nou panse si ke ou rive la, se paske videyo a li menm li te enterese w, donk se paske ou t ap swiv tout sa ki ap di yo. Donk nou di w yon gwo mèsi, donk sa ke nou rete pou n di w, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Bye bye. Je vous aime.